Èske ou panse pou ane 2026 la, gen Ayisyen k ap benefisye viza imanitè pou peyi isit Brezil? Se egzakteman de sa ke nou pral fè yon ti kout analiz byen rapid. Nan ane 2024, te gen 4 pòrtaria ki te sòti pou 4 peyi diferan. Premye pòrtaria a, li te sòti pou Siri, se te pòrtaria nimewo 9, e te gen pòrtaria nimewo 51 ki te sòti pli presizeman pou Ayisyen yo. Te gen pòrtaria nimewo 54 ki te sòti pou Afgan, e ta pral gen pòrtaria nimewo 50 ki te sòti pou Ikrenyen yo. Pami 4 peyi sa yo, jan m te di nou, se sèl Ayisyen ki pa t benefisye viza pou ane 2025 sa. Men lòt 3 peyi yo, yo te benefisye viza imanitè, malgre se pa t avèk yon gran pousantaj. Youn nan kesyon ke m konnen nou pral poze, pou ki rezon Ayisyen pa t benefisye viza imanitè lan pou ane 2025 lan? Pòrtaria nimewo 51 ki te sòti pli presizeman pou Ayisyen yo. Gen yon atik ke m ta renmen atire atansyon nou ladan l. Kisa atik sa di? Pou yon moun kapab benefisye viza imanitè sa, fòk gen yon òganizasyon nan sosyete sivil la ki pou siyen yon kontra avèk gouvèneman isi an, ki pou responsab chak grenn benefisyè ki gen pou rantre isit nan peyi Brezil. Lè m di w responsab la, òganizasyon sa ap ba ou lojman, l ap chèche travay pou ou. Si toutfwa ke ou w ap deplase kite tèritwa a, òganizasyon nan sosyete sivil sa, li dwe avize gouvèneman an sa. Poukisa ke gouvèneman an li menm, li oblije fòk se yon òganizasyon nan sosyete sivil la ki pou anchaje w e ou menm pou kapab benefisye viza sa? Pa bliye, gen viza regwoupman familyal ki toujou disponib. Sa vle di ke, si toutfwa w te gen yon moun ki pwòch, tankou manman w, papa w, frè w, sè w, pitit ou, m panse ke ou te kapab benefisye yon viza regwoupman familyal olye yon viza imanitè. Viza imanitè lan, se yon viza yo vin konsidere tankou yon moun ki pa gen moun isit lan. Men si toutfwa ke ou pa gen moun isit lan, ou sipoze gen yon òganizasyon ki pou responsab ou. Se nan kontèks sa ke yo vin avèk atik sa nan Pòrtalia nimewo 51 an. Daprè sa nou wè te nan Pòrtalia nimewo 51 an, se prèske menm kritè yo ki nan Pòrtalia nimewo 60 lan. Sa vle di ke, si toutfwa ke Ayiti pami peyi ki gen pou antre nan pwosesis la pou viza imanitè lan, èske n ap jwenn yon òganizasyon nan sosyete sivil la ki pou anchaje nou menm ki ta renmen benefisye viza sa? Pa bliye, an 2024, jan Pòrtalia nimewo 51 te sòti pou l te an vigè an 2025, nou pa t jwenn okenn òganizasyon nan sosyete sivil la ki te vle pran responsabilite sa. Se sa k fè, sa vin rete an kesyon, si Ayiti li menm ta pami lis peyi sa yo, èske nou panse Ayiti pral benefisye viza sa atravè yon òganizasyon nan sosyete sivil la? Si w vle konn plis detay toujou, rete konekte ansanm avèk nou. Fetus.